Jodi a nou la pou nou fete yon gwo jou. Se 7 mas. 7 mas ane pase, m kwè ke anpil vodouyizan te sonje ke nou te nan Lanbi Night Club pou nou te montre lemonn antye ke vodou a gen kapasite pou l òganize l e pou l sosyalize l. Paske yo toujou repwoche nou ke nou son kolonn grenn 5, ke nou fè tout sa nou vle. E kote pa nou. Yo toujou di ke vodou a gen divizyon ladan l. Men nou menm nou te konnen ke se pat vre. Nou te chita, sa pran nou anpil tan, li pran nou 22 zan pou nou te rive fè sa, men nou te rive kanmenm. Nou rive fè yon vodou ki youn e ke pèsòn pa ka divize. N ap redi l ankò, vodou a youn e pèsòn pa ka divize l. Vodou a youn, pèsòn pa ka divize l. E se konsa, nou tout òganizasyon ki t ap travay nan 10 depatman peyi yo, e m wè Bailly ret chita lòt bò, m pa konn pou ki, paske l s on gwo moso nan lit lan, avèk zantray, nou te di ke n ap fini avèk tout tan n ap pran kalòt nan men gouvènman ayisyen k ap di, yo toujou di yo pa konn ak ki moun pou yo pale, nou menm n ap fè yon estrikti ki pou jere vodou an epi n ap nome yon chèf. Se konsa ke nou te sòti 7 mas avèk ati nasyonal lan ki se mesye Houngan Max Gesner Beauvoir. E se li menm, ane sa a, depi nou fè KNV a, ki prete nou lokal li, ann atandan ke nou ase gran pou nou gen lokal pa nou. M kwè tout moun konprann lè nou di ase gran an. Sa vle di ekonomikman, pou nou gran, pou nou kapab gen lokal pa nou. Alò, jodi a, nou la pou nou fete premye anivèsè sa a. Anpil vodouyizan fè deplasman, men gen anpil lòt tou ki pa ka vini paske nou sonje dènye lapli yo gen e sitou e sid peyi an e yo afekte pa dènye lapli yo, gen moun ki t ap rantre se an avyon yo t ap vini, avyon pa t vole, egal nou pa gen tout moun yo la. Men moun ki la yo, nou vin fete viktwa vodou an sou tout retwograd, paske gouvènman nou yo, yo toujou retwograd. Yo toujou ap jete sa k pou yo, pou yo ranmase sa k pa pou yo. Men nou menm vodouyizan, nou di fòk peyi sa a chanje. Fòk nou gen yon lòt sosyete. Yon sosyete kote tout ti Ayisyen byen. Yon sosyete kote tout timoun gen dwa al lekòl. Yon sosyete kote moun p ap kouri dèyè edikasyon, moun p ap kouri dèyè sante, men kote sante ak edikasyon ap mache al jwenn moun. Se yon peyi konsa nou vle. Nou pa vle peyi sa ke yo ban nou an. Yon peyi kote yo lapovrete se wa. E povrete, nou konnen kisa li anjandre. Povrete anjandre ensekirite epi vyolans. Nou pa ka ap viv nan yon peyi ki gen vyolans paske zansèt nou yo te bay vi yo pou yo te kouri dèyè move tretman lesklavaj te pote. Jodi an, nou menm vodouyizan, nou p ap aksepte okenn move tretman ankò nan men okenn moun. N ap òganize nou piti piti, n ap vale teren, n ap pran teritwa la pous pa pous, e jis nou rive nan pouvwa yo anndan Palè Nasyonal. E pou tèt sa, kounye a, tout vodouyizan ap rechita nan plas yo, nou pral chèche ati nasyonal lan, Max Beauvoir, ki pou vini pale avèk tout pitit vodou yo. Ayibobo!